Kisa w ap fè konsa? Pa lekòl lage ou pa ret tann mwen. Poukisa? Ou konn nan moman wikenn li ye fò nou enjoy nou. Kòman n al enjoy nou an cheri? Ou konnen m gen leson pou m etidye, m gon pil devwa pou m fè, m pa ka nan al enjoy pran plezi ansanm avè w. Sa w di m la cheri? Wi, se nòmal si m ansanm avèk yon moun, ou pa gen rèv pou mwen. Ki koze leson sa a? Kòman ki koze lekòl? Ebyen se sa nou tout pran rekreyasyon. Ebyen bliye nimewo telefòn ou, ne m'appelle plus. Rekreyasyon, lekòl lage. Rekreyasyon, lekòl lage. Rekreyasyon, Elèv etidyan m yo k ap prepare demen, pran tan pou n reflechi ki wout n ap fè pi byen.